ka jwe mesaj pou m pase la. Pandan kowona fè moun pa ka sot. Oh, sa w ap fè la? Mesaj m ap lave, man. Ou pral sòti? Te bezwen pou m te fè yon ti pale avè w wi. M pral sòti. M pral kot nèg yo deyò a wi, sa k pase? On bagay m te bezwen pale ansanm avè w. Pale avè m non. Wi. Sa m ap gade kèk mwa la. Kòmsi m pa gen rad, ou pa ban m kòb pou, ou sèlman ban m kòb pou m fè mache, ou pa ban m kòb pou m achte rad mete sou mwen, menm pantalèt m pa gen. Sa w ap di konsa cheri? Anben sèl si m pa t ap viv nan kay lan. Bon men e panye rad la chaje rad, bay panye kilòt ou chaje kilòt epi wap di ke fò w achte bay. Wi m konnen ke fò m kapab fè sa men pou le moman m konnen èske m gen kòb, èske m ka fè sa? An, rad m te genyen avan yo nan nan pandri an. Sa vle di yo menm pou m kontinye ap mete toujou. Epi tou pantalèt yo k la, m genyen yo lontan wi. Bagay sa yo gen nenpòt ennan dezan wi, m ap mete yo toujou. Bon, sa k pran w la monè? Bon pou dat m ansanm avè w ou pa t janm mande, e konnen w oblije ap mande jan de bagay sa yo? Poutèt m wè m mete ti rad sa twòp. Mwen m mete l twòp. Nòmal pou m di w sa. Antouka pa chalante tèt mwen nan sa ke bagay sa tande. Poutèt ou gen kòb, ou gen kòb. Epi w ban m kòb m achte bagay. M gen kòb, m gen kòb, m gen kòb. Depi m fin ba w kòb ou peye bil, ou peye, ou, depi m fin peye bil, m peye bagay, ou wè kòb mwen tou fini. An l tou fini. An ou gen kòb w ap travay w ap touche bon ti kòb. Kounye a la l tou fini. Monchè, pa m chalante tèt mwen tande. Antouka, wè ka si mwen ou te wè la bagay mwen m ap tou depase. An m te wè. M ap chalante tèt mwen avèk bagay mwen. M ap pale ansanm avè w. E lè sa w ap deplase. Men sèvèt la w ap mete l anndan anba nan bagay sa w di m. Gad sa l fè, m sezi wi. Gade sa l fè, m ap pale ansanm avè l. Li tou voye sèvèt la sou mwen, m sezi wi. Kout telefòn nan. Oh, ban m rele, ban m rele zanmi m nan. Alo. Alo. Mwen byen madanm e ou menm? Ah ok, ebyen m te nan lari map tou pase kote w la. Ya, ebyen ok dakò. Se lè li bezwen moun li rele. Mete tout bagay la. M pa wè kisa l pral manje. M pa wè kisa l pral manje lè m vini. Ale. M pa gen manje non. M fè bilan pou manje, m pa wè kisa l pral manje. Madanm, kòman w ye la? Ou gentan rive? Enhen, mwen m te deyò. Antre non! Wi pitit. Kòman w ye la menm? Ou te tou pre a? Enhen, m pa t twò lwen. An, sa k fè w tou rive byen vit kote m nan? A sa sa t rive menm? Mwen pa mwen. On bagay m te gen pou m te di w, on misyon m te gen pou ou. Sa l ye la? Wi pitit. Wi. Enben, e sa m te gen pou m te di w? Apa pandan bagay sa ou menm. Kòmsi pou ede m pou regle misyon an. Mwen ou poko janm di m kisa. An pasan, m toujou wè ti rad sa sou ou, m pa fè lontan m pa vin la. M gen nenpòt mwa, mwa edmi m pa vin la, m toujou wè se sèl ti mayo sa ou mete. Fò w chanje yo. Wi, m ap chanje yo wi. M ap chanje yo, m pa genyen. Nèg la li pa ban m kòb m achte anyen non. Oh oh. Pwovizyon e li k fè l tou? Mwen k fè pwovizyon an. Anpi depi l ba w kòb pou w al fè pwovizyon, fò w pran l w achte bagay ou. Genlè e sa m pral oblije fè. Ou pa ka rete nan kay la tankou ti granmoun, fò w fè pwovizyon. Genlè e sa m ap oblije fè. Men, m gon misyon tou, sa vle di m pral wè si m te ka fè l konsa petèt fò m manje tou. Kisa l ye? Yon ti kòb bay pou m fè manje. m pral di nou fè. Pale non, tande si m ka fè. Ou konnen mon sè, sa vle di m bezwen w pou regle yon misyon pou mwen. Sa vle di pou rache kò w anba men l. Kijan m ap fè sa la? Sa vle di, kòman sa? Ou konnen l gon baz la l konn al chita. De twa zanmi l, gon kote l konn al fè spò. Tout ti kote l konn pase yo, e la w prale. Men fò w ta ban m kote l chita dirèk, m pa ka tankou li. Non, gon zòn la pa dèyè a. Ou pa konn wè kote ti palkè a pa dèyè a la? Lè w vire konsa, are ti baz la. Nan bay espò a li menm, se lè w vire sou sa pa dòpès la. E la l konn al fè sa. Ou pase la, ou ka pase w al fè ti spò tou, mete ti bagay kout, se sa w renmen. E la yo l ap pran fim, ou pa konprann non. Kounye a la, epi tou pou w rache ti kò w an men l. Annik pale l pale ansanm avè w, ou kòmanse di l ou gen pwoblèm, ou bezwen yon 200 dola ameriken. Lè ti kòb sa twò piti. Yon 500 dola ameriken, ou bezwen fè sa, ou bezwen fè sa, fò w achte yon iPhone, ou pa konprann? Ah, ok. Sa vle di ou pale tout sa ansanm avè l e m ap peye w pou sa. Ah, ok. Depi se sa w panse m fè pou ou, m p ap gen pwoblèm. Men m pa renmen moun ki twò pou bay, m pa ta renmen pou l pran sa pi wo, w ap konprann? Non, li p ap janm pran sa. Si tankou ou menm tou, ou pa vin fache, ou pa vin gen pwoblèm avè m. Non, m p ap janm fache. Depi w regle sa w regle, w regle l byen. Ou pa konprann non? Sa vle di m p ap janm fache depi w konn sa w ap fè a. Men mari w la pa cho? Non, li s on moun, kè m ta di, li s on moun li cho wi, kòmsi plis ti bagay kout yo, ou pa konprann non? Kòmsi ki rale feeling li, ou konprann? Ah, ok. Wi pitit, an palan de sa, m annik vini m tou kenbe w nan pale, m pa ofri w anyen pou bwè, m al pran bagay pou w Pa enkyete w non, ou kwè m te nan lari a. Ou pa bezwen enkyete w, yon lòt jou m a bwè. Paske m vrèman prese la. Kòm ou te di w bezwen pa konn sa w te genyen, m te toujou bezwen. M ale. Ebyen yon pwochèn fwa pitit. Apre sa, met granmoun sou ou wi. Pa rete donk w ap plede fè manje bay nèg la, pa gen bagay konsa. M pa gen, wè vye ti mayo men li m toujou genyen, li m toujou mete wi. Wi, ok, madanm. E sa k fè pou regle misyon an pou mwen, kounye a apre sa pou m kòmanse mete kò m fre. Wi, ok, n a pale. Enben ok. Gade bèl zouti. Ap fè kòlèz mwen. Kounya la lè l vini la pou mete manje. Kounya la banm fè yon distrè m tou. Nèg la soti l al distrè m. Kounya la m fin benyen m pral al bò chodyè a m al boule m pou moun. Fin benyen m moute sou Facebook m al fè yon ti ri. Tout jounen se fè manje, fè manje, fè manje. Kounya la m konnen bèl vini ban mande manje. Pa vin fè manje pa anyen. Pa vin pran manje. Madanm fin pran sa. Ey, kanpe la, kanpe la. Ou konnen pa renmen jwèt sa yo ansanm avèw yo? An, se jwe m ap jwe? Sa w te fè maten an, ou nik tou voye sèvèt la sou mwen, ou nik al fè ou tou, on ti pale m ap pale ansanm avè w, kounya w di cheri. Ah, bebe, ou konn mari w cheri, ou konn mari w byen, ah, m pa konnen. Pa fè sa cheri. Mwen m pa renmen bagay sa yo. Ok, n gen diskisyon. Al pran ti manje pou mwen, silvouplè. M al pran manje pou ou? Leve al dèyè manje a non, men manje a sou fou a. Oh! Gade bagay tout bon. Oh oh. Sheila. Sheila wi. Sa w fè la? Kòman sa m fè a? Ki ban m gade frè m pou m wè, m wè w pa fè manje. Sa w t ap fè depi maten la? Oh, m te chita, m t ap dòmi. M te pral fè manje wi. Sa k fè m pa fè l m kite l. M sonje sa w te fè m maten an. M fè tout sa m kapab pou m met bagay manje la. M pa fè ti manje a met la pou mwen. Mwen menm m pa soufri. Sa vle di, sa w fin fè m maten an, m sonje m te vini, m t al boule m te al boule m al fè manje kite pou ou, epi tou swadizan kounye a w al fè spò. Al fè spò. Sa vle di spò. Al manje spò a. Al manje spò a. Al manje spò. Ou vle, ok. M kòmanse konprann nou. E pa fanm ayisyèn nou ye? Sa vle di nou la, nou gen 5 an ansanm, 5 an gentan twòp kounye a pou n nan pwoblèm pou n kapab kite, pou n separe. Se sa w bezwen? Lòt nèg ou gentan genyen. Ou gentan gen, non, kèk lòt nèg ou gentan genyen. Ban m sèvis, m ap ba w sèvis. E vre? 1 pou 1, 1 pou 1. Bon, se ki sèvis m pa ba w? M fè tout sa m kapab, m peye bil, m ba w bagay, m met manje lakay ou. Ou manke yon bagay. Kisa m manke? Maten an m t ap pale avè w, ou konn kisa l ye deja, m pa gen bezwen di w. Men cheri, fò w kapab admèt gen moun ki bezwen pou sa w gen la pou yo met sou yo, yo pa ou bezwen chanje bay limena w ye. Men m ap pou m chanje. Si m ap sòti, si m ap sòti tout jounen pou moun ap wè menm bagay la ki sou mwen. Tout jounen pou m gen menm bagay la ki sou mwen. Kòman pou e mwen pou wè w, lòt moun pa ka wè w kòman w bèl sa. M fè 1 an ansanm avèk rad la, 6 mwa, bon menm 6 mwa twòp. 6 mwa twòp. Pou m tou pran yo pou m jete yo. Sa vle di menm bagay la pou m ap toujou mete tout jounen fò m fè ti kò m bèl. On sèl bagay m ap di w, wè jan w ap kòmanse a, kontinye konsa m wè si se l ap bon pou ou. Mwen di w sa. Chè oo. Mwen fè sa k fè mwen menm pèsonn m pa ka nan gran style sa yo. Menm nan bib la y ap bay manti. Non nou kesyon de plim, plim ki te vin pou kowonaviris. E menm ti pawòl yo kounye a yo ekri yo pi piti. Pè a, sa w pou pale konsa? Monchè, pitit, w pale fò konsa. Monchè pitit mwen, byen ke ou deja fon malelve, ou pa se granmoun, timoun pa antre nan bagay granmoun konsa. Ou pa kesyon de plim, plim, tande nan bib pou kowona. Bon, m pa konnen labib, la, mwen m pa janm, m ap li la, m pa janm wè sa. Kounya tou, mwen menm bib lan kounya m pa ka konprann li. Ti lèt yo piti piti. Piti piti. Anba kowona frè, poze frè. Kowona frè, pa pase bò kay pitit Bondye non frè. Eben, yo toujou di sa wi, n ap soufri nou wè men, yo, m pa wè vivan menm non papa. Ah, pale de vivan menm. Vivan pa gen tan kounya, ou pa konn sa menm. Ap vini wi pè a. Kote w prale? On ti zanmi m pral wè. Bon sak sou ou la menm? Kiyès ki peye kay isit la? Ou menm, men se ou k achte yo pou mwen. Kòm se mwen k achte yo, mwen di yo, ou w ap soti, m krache la, m krache la pi kache. M ap krache la pi kache. A talè m ap vini granmoun, ou pale twòp. Tout jounen w kesyon soti, soti, soti. Ou pale twòp granmoun, m ap vini. M krache la pi kache. On minit m ba w, on minit. Ok. Mwen panse misye nan kowona l mouri. Nan, pa nou misye, pa misye tan non frè. Men se sa frè, depi w gen madanm, ou oblije admèt li. E pa mal mwen n ap pale ak gen frè. Yo papa, 2 mèt distans papa, pa pran lanmen pou kowona papa. M pa fè radòt pou mwen konnen nèg sa. Madanm ou la fon de la kesyon de konnen la kòb pou m ba l pou m chanje rad ki sou li, pantalèt li epi twòp pou l ba. Yo m gentan kòmanse santi m nwi ak bagay sa. Ki bagay sa baz? Pa yon ba yon fanm yon kòb papa. E aprè 3 ans ou sipoze ba yon kòb. Oh fò pa di sa wi, fò pa di sa. Nèg la e nan baz la li ansanm avèk nou fò si w pa ka bay nèg la yon konsèy di ou pa ba li ditou men. E bon konsèy, son non tande bro, son konsèy misye banm la frè. Yo m pa di l pa yon konsèy non, gen bon gen move. Ou pale twòp. Ou gen jounen soti tout la sent jounen. Map vini kounya. M vini wi m kraze la piga. On minit m baw. Ok granmoun. Kounya de jèn fi de nos jours yo pa respekte granmoun. Map fè mwen menm map fè map kontinye pa mwen ki koumandan isit la. Yo, sa wap pale la menm? Yo, al pran chans ou papa. Mizè fanm pa vle di anyen papa. Frè. Sa bèl. Sexy. An pasan, ou bèl anpil wi. Men, ou pa konn kòmsi, ou nèk pase la, m gentan resanti ke m gon gwo bout efè k fèt nan mwen menm. Ki fèt ke si ou pase la kòmsi ou pa t rele w, m pa t ap santi m alèz. Yeah. Se sa m toujou ap di. Di, bon, m gen enpresyon ou te ka pran nan yon lòt sans. Non. Ou toujou menm. Se pa vre, ou pa ka jije tout moun menm jan. Bon, nou tout se menm nou ye. Byen, an menm tan sa cheri, e pale non. Mwen ta pale. M di w, m t ap di w m vrèman prese, m pa gen tan pou m pèdi. Pa gen tan pou pèdi. di, men èske m pa ka jwenn nimewo telefòn ou, tou sa bagay? Si m ba ou, m pa swete w pa annuiye m. Bon, m ap nèke pran l jis pou m dyaloge, nou pa gen ni mizik nan sa cheri. M ta swete sa. Ya. W ap mete l mwen?